Sa se yon otorite ki ekri m la. M byen kontan. Yon majistra. M byen kontan. Ok, ki pote presizyon pou mwen. Ki di m gen 2 endividi ke yo idantifye sou non de Diem Solage avèk Joseph Vincent, m kwè nou wè yo sou rezo yo, ke yo te arete, ke yo fèmen nan komisarya polis Petyonvil. Yo jwenn 2 kò inèt, donk 2 moun yo estime ki mouri, ke yo konstate nan ri Penchina, Petyonvil. E yo ta di se ta nasyonalite kolonbyèn, swivan pyès idantite ke yo jwenn nan pòch yo. Genyen yon ventèn de valiz ki ranpli de bwason, dlo, rad, dantifris, savon, kouto, hach avèk manje ke yo konstate. Gon kantite katouch, an grann pati kalib 5.56, epi dè zam a fe ke yo konstate. Gon kantite lajan an deviz amerikèn e ayisyèn, gon lo de chekye e sou non Jovenel ou Martine Moïse. Sa se yon jij ki ekri m la. M byen kontan. Ok. Yo jwenn yon lo chekye sou non Jovenel ou Martine Moïse. Gon lo de kat adrese a Jovenel Moïse ke yo jwenn tou. E yo jwenn sèvè kamera n t ap pale a. Yo jwenn sèvè kamera, yon kamera de surveillance ki ta sanble se li menm ke yo te al avè l lè yo t ap fè atak la, ok, nan youn nan valiz yo, selon konsta ke yo fè yè. Majistra, mèsi anpil pou sipò sa a, mèsi pou enfòmasyon sa a. E monchè, m byen kontan ke w pataje l avèk mwen. E sa pase o nivo de Petyonvil. Se egzakteman majistra ki fè konsta menm, m p ap bay non majistra a, men se majistra ki fè konsta a, ki voye l ban mwen, li tou voye l ban mwen avèk tout pwosè vèbal la. Donk sa vle di ke se enfòmasyon ekstrèmeman fyab. E m sonje m t ap mande jij de pè a kiyès ki fè konsta de moun ki mouri yo. Epi misye te di m yo te rele l, men l pa t ale. Epi yo te voye yon lòt jij. Donk, se jij de pè sa a ke yo te voye a, se misye ki voye presizyon sa yo ban mwen. Ankò yon fwa, chapo, majistra. Mèsi ankò yon fwa. Mèsi anpil. Donk, enfòmasyon sa a fondamantal pou nou note. Yo jwenn sèvè a. Yo jwenn sèvè a. Ok. Yo jwenn yon kantite chekye sou non Jovenel ou Martine Moïse. Ok. E yo jwenn lajan tou. Ok, yo jwenn lajan, yon kantite lajan, men majistra pa di m ki kantite lajan. Antouka, yo jwenn lajan, ni lajan an likid, lajan an goud, ni dola ameriken. Mwen menm, alò mwen menm, a tit endividyèl, se t ap preyokipasyon premyè mwen. VIP a rele m, kounye a fò m konnen èske VIP a anfòm. Yo rele m, m ap kouri desann, etsetera. Se vre m pale avèk Dimitri Hérard, pa bliye ke m pa konnen kisa mesye Civil di avèk mesye Hérard, m pa konnen kisa yo di, men misye eksplike jij de pè a ke gen youn nan moun nan ekip yo fè l konnen ke mesye yo gentan ale, epi lè misye rive nan Pèleren 2 a, enben te gentan genyen echanj de tir. Sa se yon enfòmasyon ke nou pa t genyen. Te gentan genyen echanj de tir ant lapolis avèk mesye sa yo. Sa vle di ke kèlkepa, mesye sa yo, yo pa t gentan pran lafwit totalman, yo te gentan gen posibilite anbiske kò yo yon kote jiskaske yo vin enpoze yo nan zòn Pèleren 2 sou wout la e y ap fè echanj de tir avèk lapolis. Si byen ke mesye Civil oblije fè bak. Ok? Men lè misye fè bak, misye kounye a retounen ale nan Pèleren 5 lan, l al lakay prezidan. Mentnan, antretan, kisa k pase sou wout la? Sa se lapolis, sa se lòt moun, etsetera, sa se yo menm ki konnen. Men, misye retounen. Lè misye rive, misye eksplike ke li rive sur place, an nou di otou de 5, 6 è di maten, 5, 6 è di maten, e misye te gentan sou plas lakay prezidan. Men, n ap siyale w ke prezidan gentan mouri lontan. Ok? Nan sa m ap di nou la, prezidan gentan mouri lontan. Kounye a, lè misye rive sou plas, A se moman la, li fè konsta, lè m di fè konsta, misye gade, li wè ke bon, se fini, e ke bon, prezidan mouri. Misye di ke, m ap pale de jij de pè a, antretan, genyen yon pitit fi prezidan an ke misye rankontre. Men pitit fi a te trè afole paske yo te gentan desann avèk premyè dam nan Martine Moïse nan lopital. Kounye a, pitit fi a te kouri vini, vin chèche rad e avèk laptop premyè dam nan pou l te kouri al lopital la. Ki vin fè kisa? Ki vin fè ke manmzèl pa t ka twò disponib pou ke li rete bagay konsa, paske yo pral pati avèk manman l. Donk, li pa ka vrèman rete. Men kòm se yon jij de pè ki bezwen enfòmasyon nan men li, donk l oblije kanmenm rete bay de twa enfòmasyon. Mentnan, kesyon, kòman Martine Moïse fè kite lakay li pou l ale nan lopital? Kiyès ki mennen l? Jij de pè a pa t an mezi reponn mwen kesyon sa a, sepandan li te mande pitit fi prezidan an, ke li idantifye kòm Jormalie Moïse, li eksplike ke li menm li te tande anpil bwi, anpil tir, li te kouri al kache nan twalèt lòt chanm frè l, bagay konsa. Men se aprè lè l vin rann li kont ke oke tout bagay genlè fini, epi li sòti deyò nan chanm nan pou l al gade, li wè manman l ki blese. Manman l pran bal plizyè kote, kòm nou konnen, manman l pran bal o nivo de fès, o nivo de bra, o nivo de hanch, etsetera. Oke? Kounye a, otomatikman l rive, li jwenn genyen de polisye ki pran l a tout manman an, yo akonpanye l, yo pral lopital. Kesyon, ann fè yon ti kanpe la. Kiyès polisye sa yo ye? Jij de pè a pa an mezi konnen kiyès polisye sa yo ye. Men pitit madan prezidan an, li, ofèt, m pa kwè se sousi pa l pou l te konn kiyès yo ye. Poukisa? Paske manman l an danje, manman l ap bay san, manman l ap soufri. Donk, menm si l pa t konn wè polisye sa yo nan kay la, m ba w garanti otomatikman l wè se sekou y ap vin pote l, enben li just, li pran sekou a. Jiskaprezan, pèsonn pa konnen ki moun polisye sa yo, kiyès ki te pran madan prezidan avèk tout pitit prezidan ki mennen l lopital. E se la ankò m pa gen enfòmasyon, lè yo fin mete l lopital, kiyès ki retounen avèk li, vin chèche rad, vin chèche, èske se menm gwoup polisye sa yo, kiyès yo ye, pèsonn pa konnen. Men fò m tou siyale nou ke mwen te mande jij de pè a, èske lè l rive sou lakou a, èske l te remake san? Poukisa? Paske pou m ta ka konprann èske omwen te gen echanj de tir e avèk asayan yo, kòmsi si misye di m li pa jwenn ankenn san sou lakou a, pa gen ankenn lòt moun ki blese, gen 2 moun ki blese nan kou sa a, se Jovenel Moïse avèk madanm ni. Pa gen ankenn polisye ke yo jwenn ki blese. Yo pa jwenn zam, pa egzanp, atè a, nèg ta met lage zam epi yo kouri. Yo pa jwenn bagay konsa. Bon, ann ta di yo te bay enfòmasyon kote yo ta di ke te gen de moun ke yo te mare, yo te mare polisye, etsetera. Men kounye a, ann ta di yo fin mare yo, kilè yo demare yo? Enfòmasyon sa a, nou toujou pa genyen l. Nou pa konn kilè yo demare. Si yo demare polisye yo, kilè? Men nou pa konnen si yo demare yo an reyalite. Men sof ke yo pa jwenn yo. Yo pa jwenn yo. Konprann byen, wi. Note pandan m ap pale la, mwen menm tou gen de flou, gen de presizyon ke m ta renmen genyen, ke m pa jwenn. Sa di, m rete sou swaf mwen. Evidaman, mwen di nou, jij de pè a fè yon travay kòrèk, kòrèk, trè pwofesyonèl. Rès enfòmasyon sa yo, pandan m ap, m ta ka di soulve entèwogasyon sa yo, m si e sèten ke y ap itil komisè gouvènman an, y ap itil jij denstriksyon ki pral travay sou kesyon sa a, pou ke omwen yo chèche repons pou nou a sa a. Kiyès polisye sa yo ye ki te mennen li? Men kounye a, gon enfòmasyon ke jij de pè a te eseye mande, men li pa jwenn li. Men m si ke komisè gouvènman an pral jwenn li. Nou konn sa l ye? Fòk omwen yo bay lis moun, paske pa di m ke pa gon lis kantite moun ki yo menm te sou plas, ke se swa moun ki se USGPN, ke se swa 4 team, ke se swa USP, etsetera. Pa di m pa genyen lis sa a disponib. Mwen si lis sa a disponib, se nou menm ki poko genyen l. Sa di fò yo konnen konbyen moun jou sa a, paske pa bliye jij de pè a rantre, li pa jwenn chèf. Konprann byen. Èske tout òm nèk leve yo pati? Kèlke pa, se, pou mwen se biza. Pou mwen se trè biza. Donk kounye a fò yo bay lis ki moun ki te sipoze de gad e jou swa sa a, paske yo menm kèlke pa, temwanyaj yo enpòtan ke tout lòt moun. Paske yo menm yo sipoze te temwen okilè e orikilè de evènman an, de sa k pase a. Mentnan, e jij de pè a, li fè konsta a, pa bliye m di nou jij de pè a rive lòt bò a, e depi bò dizè, jij de pè a kite ant 4 5 è de laprèmidi. A di, nou dakò avè m, misye prèske fè yon jounen, misye prèske fè yon jounen e anwo a. Men misye di m a okenn moman li pa entèwoje Dimitri Herard, a okenn moman li pa konnen, dabò li pa konnen l. E èske si Dimitri Herard te la, èske kèlke pa yon moun pa t ap vini kanmenm vin di l se Dimitri Herard, se, ou konprann? Yo t ap kèlke pa di monchè se yon otorite, se misye ki responsab sesi, se misye ki responsab sela, etsetera. Bon, e de tout fason, misye pa entèwoje Dimitri Herard paske li pa t jwenn li, ni yo pa t prezante l pèsonn ki se ta Dimitri Herard. Men an tèm de zam, te genyen douy ke yo jwenn yo, gen douy ki itilize nan arme de poing e gen douy ki itilize nan notamman T65 ke yo te jwenn. Kesyon, èske ou te jwenn zam atè, zam sou plas? M sot di nou non, pa genyen ankenn bagay kòm zam ke yo te jwenn nan kad kesyon sa. Bon, alò, mwen fè le tour de la question avèk nou, paske m panse ke sa te enpòtan, e avèk yon jij de pè, pou ke nou konnen veritableman kisa presizyon yo ye, e kijan, kisa yo jwenn kòm done. Mentnan, misye presize pou mwen ke li te entèdi, li te entèdi, m ap pale de jij de pè a, Carl Henry Destin, misye te, men vrèman, vrèman entèdi ke kèlkeswa moun nan fè foto. Donk, youn nan rezon k fè ke nou pa jwenn anyen kòm foto prezidan an, enben, se paske, tou senpleman, misye te entèdi ke kèlkeswa moun nan fè foto. Se sèlman ekip dcpj a. Donk, sa vle di ke si w ta rann ou kont ke gen yon foto k ap sikile epi yo ta jwenn se ta kadav la dans un premier temps, enben, se vrèman, se vrèman dcpj, si w ta wè l nan lari. Ok? Nan lè l te atè a, li di menm li menm li pa fè foto a. Alò, kite m di ke lè m sot presize pou Dimitri Herard lan, chak moun ke misye kwaze, moun yo idantifye tèt yo, kiyès yo ye, men pèsonn pa t di ke se te Dimitri Herard ke l te ye. Ok. Mentnan, mwen genyen de enfòmasyon ke m t ap eseye gade, paske kanmenm, lè w ap fè tip de demach sa yo, pou eseye konprann, paske mwen menm sa k fondamantal pou mwen, fò m konprann. Genyen, se pou sa k fè ke ou pa ka fè ankenn travay dankèt avèk emosyon. Ou wè, poukisa? Paske gen de lè ou mande, ou bezwen anpil serenite pou fè tip de travay sa a. Paske fò tèt ou pa cho, fòk lè w ap poze kesyon. Ou wè, menm mwen menm k ap fè tip de emisyon, se sa k fè ke li pi fasil pou mwen pou m entèvni, pou m pataje enfòmasyon avèk ou, paske m ap chèche enfòmasyon yo pou ou, epi, m p ap ba ou yo avèk kè kase, ni emosyon, ni fè bwi, etsetera. Se pou pèmèt ke omwen ou byen dijere enfòmasyon sa yo. Sa yo se te echanj ke m te genyen avèk jij de pè a. M ap fè yon ti soufle tou piti, men pandan m pral fè yon ti gade telefòn nan tou, paske m konnen ke gen anpil nan nou pandan m t ap pale a la a, e ki gen de presizyon ke n te swete genyen pou n te, pa aza, èske m te mande jij de pè a, e pa aza, kòman tèl bagay te fè fèt. M pral gade kesyon yo pandan m ap soufle tou piti, epi otomatikman m ap pote kèk repons apati de entèwogasyon ke nou menm nou kapab genyen.